Hello, bonswa mes amours, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou anfòm avèk Jezi. Jodi a nou tounen back avèk yon nouvo videyo pou ou mes amours. Avan nou kòmanse avèk videyo nou jodi a, se yon bagay ke nou pa janm bliye fè, se remèsye tout abòne nou yo e remèsye tout ansyen e nouvo abòne nou yo e ou menm ki pral abòne avèk chanèl sa. Yon lòt fwa ankò, bonswa, bonjou, kòman nou ye? Mèsi a tout ansyen abòne m yo e mèsi a tout nouvo abòne m yo e mèsi avèk ou menm ki pral abòne avèk chanèl sa ke mwen renmen w anpil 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 anpil. San nou chanèl la pa tap mache, san nou chanèl la pa tap avanse gras a Dye lap mache. E mwen di mèsi avèk ou menm ki toujou gade videyo nou ki pako abòne trè byento mwen panse ke wap abòne avèk chanèl sa. Nap byen kontan byen kontan resevwa w mwen di w mèsi anpil anpil mwen renmen w anpil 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 I love you. Jodi a sijè nou nan videyo jodi a nou pral pale de fè bagay. Anpil moun depi w pale de fè bagay yo etone yo pran sa mal. Yo pa janm konn enpòtans fè bagay. Fè bagay gen anpil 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 enpòtans. On lòt fwa ankò zanmi m, bonswa, bonjou entènèt kòman nou ye nou anfòm m espere ke nou anfòm avèk Jezi. Kisa m pote pou nou? Fè bagay se yon bagay, se yon medikaman. Depi w pale de fè bagay, ou pale de anpil, anpil, anpil bagay. Fè bagay la bon pou ou menm. W ap wè depi yon jèn fi, yon timoun antre nan fè bagay, gen anpil bagay ki vin devlope lakay li. W ap wè fason l pale, fason l vin ap mache, li vin ap chanje stil kò l, fason l vin ap pale. Sa vle di pandan l ap fè bagay la, anpil selil nan kò l vin devlope. W ap wè timoun sa vin gwosi, gen timoun ki vin gwosi paske yo nan fè bagay. Anpil kote, tout tou ki te fèmen nan kò yo vin ouvè. Ou wè tout kote ki te vin fèmen nan kò yo vin laj, vin ouvè. Fè bagay gen anpil enpòtans lakay ou, sitou ou menm fi. Fè bagay gen anpil, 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 anpil enpòtans. Gen anpil moun ki pa konn sa k rele fè bagay. Atansyon, mwen pa voye w al fè bagay ansanm avèk mari moun, mwen pa voye w al fè bagay ak mesye marye moun, mwen pa voye w al fè bagay ak zanmi, zanmi mari w, mari w, bagay sa yo. M pa voye w al fè bagay ak zanmi moun, m pa voye w al fè bagay sa yo. Men senpleman fè bagay enpòtan se nan bon kondisyon. M pa voye w al pran mari moun pou fè bagay, mari zanmi w pou fè bagay. Fè bagay la se nan bon kondisyon. M pa voye w al kouche avèk mari moun pasi pala, m pa voye w al kouche pasi pala. Fè bagay nan bon kondisyon, respekte prensip fè bagay. Pou fè bagay la pou l bon pou ou, fòk ou gen yon prensip pou respekte lakay ou. Kisa mwen di w? Fè bagay la, w ap wè gen de moun pafwa nou konn di ou sou nè, ou gen nè. E pa manti yo konn gen nè. Lè w fè bagay, ou pa gen nè. W ap wè moun k ap fè bagay souvan, se yon moun ki toujou la pou l ap, kè l ap toujou kontan. Kè moun sa toujou kontan lè moun nan fè bagay souvan. Kè l toujou kontan. Moun nan pa an kòlè fasil. W ap wè gen moun nan lè l pa fè bagay tout lajounen li sou nè. Depi w pale avè l, li nève. Depi w pale avè l, li prè pou l ba w repons. Pafwa nou konn di moun sa ou gen nè. E pa manti, yo gen nè a vre paske yo pa fè bagay. Gen yon kote nan kò yo ki pa devlope. Ok, lè w fè bagay, li ede w respire byen. Ok, lè w fè bagay, li ede w respire byen, kò a pran lè pi byen. Fè bagay gen anpil enpòtans lakay nou, men nou menm nou pa konn enpòtans fè bagay. Kisa mwen di ankò? Lè w fè bagay, lè w fè bagay, ou pa nève souvan. Ok, lè ou fè bagay, ou pa nève souvan. W ap wè moun nan depi l ap fè bagay, li pa nan nève souvan. Gen de moun lè yo pa fè bagay, yo nève souvan. Gen anpil fi ki toujou ap di konsa, a, mwen kanpe, m pa nan fè bagay. Non, ou pa ka di w kanpe ou pa nan fè bagay, paske fè bagay la, li bon pou ou. Gen moun nan konn di, o, m fè bagay la twòp, e bay mwen vin ouvri. M ap pran yon poz pou m tounen, bagay sa yo. Non, fè bagay la pa gen sa. Fè bagay la bon pou ou, li ede w respire byen, li ede selil ou mache byen. W ap wè lè moun nan fè bagay souvan, lè moun nan fè bagay souvan, li respire byen, e fè bagay bon pou anpil maladi. Gen anpil maladi ke ou pa fè lè w fè bagay, ou p ap gripe fasil lè w fè bagay. Apre sa, kisa ki genyen lè w fè bagay souvan? W ap wè gen moun yo, depi w fè sa, ouvri bouch ou, pale avè yo, yo soti pou yo nève sou ou. Kisa ki fè yo nève sou ou? Sa vle di, kote ki pou debouche lakay yo a pa debouche vre, li gonfle. Sa vle di, nè a vin moute yo, anvi fè bagay la moute yo, yon lòt fason, pafwa yo santi pou yo bat ou, anvan w pale avè yo, se kòmsi se yon kalòt ke yo ta ba ou, yo nève, repons yo la. Gen moun ki konn di se tansyon ki fè sa. Non, se pa tansyon ki fè sa. Pafwa ou konn wè moun nan lè l pa fè bagay, vizaj moun nan konn parèt a yon pakèt. gwo boul, yon pakèt bouton, bagay sa yo, sa vle di moun sa pa fè bagay. Lè fè bagay la l bon pou ou, fè bagay la netwaye kanal ou, fè bagay toutotan w ka fè bagay. Men atansyon, piga w fè bagay ak mari moun. Mwen pa vle w al pran mari moun pou fè bagay. Ok? Mwen pa vle w al pran mari zanmi w pou fè bagay. Men, lè w fè bagay la, li enpòtan, li enpòtan, li enpòtan nan vi w. Lè w fè bagay, li ede w rete jèn. Lè w fè bagay la, li ede w rete jèn, li, kò di moun yo, li rafrechi kò a, li ede kò a byen. W ap wè gen de moun ki gen 50 an, lè yo fè bagay, w ap wè, paske yo te konn ap fè bagay souvan, w ap wè yo rete jèn. Lè w fè bagay, bagay ede w rete jèn, li ede w ou menm, ou rale sou kò a, w ap wè kò a kenbe, paske lè sa li fè bagay, tout vye bagay yo, lè w fè bagay yo sòti, tout vye bagay ki gen nan kò a ki pou ta ede kò a granmoun rapid, lè w fè bagay ou jete yo. Ok, lè w fè bagay ou jete vye dlo sa yo ki kenbe w, k ap fè w granmoun anvan lè w la, ou jete yo lè w fè bagay souvan. Sa vle di, nou gen tout opòtinite pou nou fè bagay byen souvan, fè bagay toutotan ou ka fè bagay. Lè w fè bagay souvan, ou pa nève rapid. Lè w fè bagay souvan, ou pa yon moun kòmsi depi yon moun pale avè w, ou atrap li. Non. Lè w fè bagay souvan, li gen anpil, anpil, anpil enpòtans lakay ou. Li gen anpil bagay li devlope lakay ou. Lè w fè bagay, ou difisil pou gripe. Yo di fè bagay byen, li bon pou sa, kòman yo di bagay sa, kriz kadyak, ok? Lè w fè bagay, li bon pou kriz kadyak, sa vle di li ede w espire, ok? Gen lòt maladi ankò fè bagay la bon. Li enpòtan pou ou fè bagay, zanmi m. Li enpòtan pou ou konn sa k rele fè sèks. Jan nou di l la, fè bagay, plimen, flanbe. Li enpòtan pou nou fè sa. Kèlkeswa jan nou fè l la, lè m di w, non nou ba li, se pa, eskize, se pa jan nou fè l la, ok? Paske lè m di jan nou fè l la, m pa vle di w al pran la mari moun, ok? Nou pa nan bagay sa, afè a pran mari moun, mari zanmi w, non. Lè m di w se jan w fè, jan ou aplike l la, apre sa se a moun ou aplike l la, sa vle di m pa di w al fè bagay avèk mari zanmi w pou fè zanmi w ap bat ou nan lari, joure w, lapide w sou rezo yo. Non, mwen pa vle w al fè bagay konsa. Jis mwen vle w al fè bagay, jis pou rete jèn nan yon bon kondisyon. Fè bagay la pou rete jèn nan yon bon kondisyon. Lè w fè bagay, w ap wè vizaj ou toujou bèl, ok? Se pa sèlman tretman w ap fè. Lè w fè bagay, vizaj ou vin bèl, gon jan vizaj ou vin ye. Sa vle di vizaj ou pa gen anpil bouton. Gen moun plen bouton nan figi yo, pafwa se bagay. Pafwa gen moun ki konn al lopital, doktè di yo, yo konn di, oh, tèl bagay, doktè konn di al fè bagay, pou yo menm yo konn panse se on jwèt. Wè, se jwèt. Pafwa yo di w sa se serye, se paske nou menm Ayisyen nou pa pran sa o serye. Fè bagay la itil ou. Ok? Lè w fè bagay, w ap wè lè timoun nan nan fè bagay, li gon jan l vin ap mache, li gon jan l vin kanpe, ok? Li gon stil li vin devlope lakay li. Sa vle di gen anpil selil ki devlope lakay timoun sa. Timoun sa, tout selil li vin devlope, li vin on ti jan ouvri, fason l vin pale ansanm avè w, vin montre ke li nan fè bagay, fason l vin ap mache, fason l vin ap pran swen kò l, wè. Gen timoun nan, depi w wè l nan renmen, li nan fè bagay, li te konn mache sal, li p ap mache sal ankò. Gen timoun nan, w ap wè depi l nan fè bagay, stil li chanje. Stil ou te konnen an e pa li. Li gen yon lòt stil lakay li, li gen yon fason l vin mache. Sa vle di fè bagay la bon pou ou. W ap wè gen moun lè yo pa fè bagay, kòman yo di sa, depi w wè, te mete granmoun nan, depi w wè timoun nan fè sa l pa vle ansanm avè l, li soti pou l voye timoun nan anlè. Sa vle di pafwa moun yo konn sou nè yo. Yo konn gen nè. Lè m di yo gen nè a, e pa manti non. Gen moun nan li gen nè a vre. Li gen sa k rele nè a lakay li. Ok, li pa fè bagay, sa vle di gen anpil bagay ki pa devlope lakay li. Depi w pale avè l, li kòlè l moute l, li soti pou l moute w, o moman l kriye. W ap wè moun sa ki pa fè bagay la, depi w fè sa w pale avè l, dlo je l prè pou l kriye. Li prè pou l remete tout vwa l deyò pou moun tande ke ou pale avè l, li moute w, li pase w. Men mezanmi, mwen vin di w fè bagay. Fè bagay ede w rete jèn. Fè bagay fè w espire byen. Lè w fè bagay ou espire byen. Lè w fè bagay gen anpil maladi ke ou pa genyen. Ou p ap gripe fasil. Lè w fè bagay kriz kadyak ou pa gen sa fasil. Ou pa gen sa. Sa vle di li ede w rajeni. Li ede w vin rete jèn. Lè w fè bagay la, li bon, li bon pou ou. Li pa bon pou yon sèl moun. Pafwa nou konn ap fè bagay, nou panse se pou yon sèl moun. Non, fè bagay la bon pou tout moun k ap fè l la. Nou tout k ap fè l ansanm nan, li dous se vre, men li gen anpil bagay ke li ede w lakay ou nan kò w. Fè bagay la ede w rete jèn, li ede w rete tifi, li ede w rete vizaj ou pa gen pli rapid. Pafwa gen moun ki di se lè yo pase plimo, vizaj, jan yo pase poud ki konn ede yo figi yo gen plim. Non. W ap wè depi w wè yon jèn pa fè bagay, w ap wè vizaj li pa menm jan avèk yon jèn fi kòmsi ki nan fè bagay, fè bagay. Depi w wè yon moun pa nan fè bagay, w ap wè sa sou vizaj li paske vizaj li toujou gen yon pli, toujou rafine, li, yon moman l granmoun. Ok, yon moman l granmoun. W ap wè ou menm k ap fè bagay la, tanzantan, tanzantan ou vin jèn. Ou wè sa m di la? Ou vin jèn, ou vin rete djanm. Fè bagay la gen anpil bagay ki bon pou ou, anpil bagay ki ka pèmèt ke ou granmoun, ke nan fè bagay ou pa rive nan stil sa. Ebyen se konsa, se ti mesaj sa m te pote pou nou, gen anpil lòt bagay pou nou ke mwen gen pou pote pou nou. Mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi anpil, mwen renmen nou anpil. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pa bliye ban nou yon like, pa bliye pataje pou nou e n ap tann mesaj repons ou nan kòmantè yo. Orevwa, a la pwochèn pou yon lòt videyo. I love you.